Bonswa. Bonswa. Yo, kòman w fè fòkè konsa? Ou fake menn, ou pa orijinal menm. M poko menm di sa m pral di w la menm ou gentan ap vin di m fake. E lajan w vin dèyè nan men m. Oh, pou tan dat m renmen la menm, yon ti prèv w pa ban mwen. Ki prèv pou m ba ou la? Dat m ansanm avè w e kounya w bezwen prèv? Ou pa janm gen, ou wè menm di w kanpe fòkè, ou pa vle bay frè kanal ou. Kòman? Pou m jwenn lajan nan men w kounya se kanal mwen pou m ba w fre, ou ta pèmèt. Sa vle di pa kanal ou pou m fouye? M ap fèmen fwontyè monchè. Oh oh, se pou sa w mèt fèmen fwontyè. Ebyen lè w bay frè kanal ou m ap ouvè fwontyè a. Ay nan moun do w. Li kanpe an fòkè, li kanpe an fake. Li pa vle bay frè kanal li. Sa w ap pale konsa pou kò w? Ah monchè, ti vwazin nan anba monchè. Ki ti vwazin? Ti vwazin anba. Oh, pitit Mafounèt la? Wi. Sa l fè w la? Manzè pa vle bay frè kanal li non menn. Oh oh, men sa m te di w avè l, m pa di w tout otan li pa bay frè kanal li. Li vin mande m kòb. Oh! Oh men li kanpe Abinabèl. E pa Abinadèl, e pa, ou pa mal di m Abinadèl monchè. Abinadèl. Ah ou granmoun, ou di jan w vle monchè. Wi, wi, prezidan, prezidan la, frekan ki di li pa ka fè kanal la. Sendomeng lan monchè. Wi, wi. M fè fwontyè monchè. Wi, ou byen fèt fèmen fwontyè w. Kote l fè la? Li desann anba, tou wè tou l pa bay frè. Bon, ki bagay sa? E m fè fwontyè m avi. E, tout otan ou pa ouvè kanal ou. Ou fè fwontyè. E, n ap kanpe an Abinabèl. Abinadèl monchè. Abinadèl. Ou granmoun. Oh men, nou fèmen fwontyè nou. Tout ou pa bay frè kanal ou avi. Fèmen lavi. Pa bay frè kanal ou pou.